fè w wè m bèl konsa, paske m gen nonm, sa fè yo ban m kòb pou m abiye. Jan gen nonm nan gen nonm. E 300 dola m nan k fè m pa ka gra. 300 dola la, epi Dandi, ou kenbe Dandi anba men w. M ap wè lè m fin ba w 300 dola la, si w p ap ban m Dandi. M ap pase w manda, m ap pase w manda. Si w p ap ban m Dandi, w ap ban m Dandi. 100 lè a poko rive w ap ban m Dandi. Jan w vle ban m nan, w ap ban m. Madam, pa nan tout bagay sa. Paske mwen bla w ap ban mwen. 3 kalòt pou 300 dola, 3 kalòt di fè. Kilè w ap ban m Dandi menm? M pa bezwen konnen, Dandi w lan pa nan men m. Si sa pou fè mari w la m pral kenbe l la. Madam, kale m. Kòb ou a, paske m dwe w li, ou pa ka ban m Dandi. Mwen dwe w? Kòman m dwe w? An mi kale m li lè sa m ap ba w Dandi. Kòm Dandi anndan m ban mwen l pou m ka ba ou l. Kòm mwen e pale w ap vin pale la, ban m kale w ti tèt kòb ou a, paske m konnen m pa pòv. Se ou menm ki pòv, madam, men kòb ou a. Waw. E konsa m pa di w ou gen sans bèt. Ou gen sans bèt lakay ou men ni madam. M konnen lè m fin peye w, jodi a m peye w, demen si Bondye vle m pa ka pa jwenn Dandi. Dandi pa vin nan kay la. Kounya la 300 dola m nan. M kòmanse gra, wouch. Wè li, m kòmanse bèl. Mwen menm gade eta w. Epi w pa t kale m 300 dola m nan. Kèt menn. Gade kòman menn konpozisyon pral rive la menn m ka pa konpoze. Chan, m la m ap kraze bèt se vre pou m kraze egzamen an men m bliye bay kòb sa wi menn. E direktè a fòkè. M poko konn kibò m pral jwenn kòb sa menn. Shit! Oh! Kote w te la menn? Oh, gade yon nèg m pa janm wè menn. Ah. Sa k pase menm? Se m ap etidye konsa wi papa. Oh, jan w t ap boloze avèk a patnè a menn. Kounye a ou kraze, ou tonbe nan etidye? Oh, m etidye monchè papa. Oh, egzamen pral rive kounye a si m fè yon mwayèn 2 sa w pral fè la? Yo, w ap pale de mwayèn 2 menn. Pandan n ap pale la menn, m poko gen kòb lekòl la non menn. E pou sa m t ap plenyen la wi menn. M ap kraze bèt se vre men m pa janm fè mannigans pou m jwenn kòb la non menn. Oh. Men baz, m pap ba w manti, aprè la yon tonton m genyen lòt bò la baz, ki fè yon ti kòb pou m al achte frèch wi baz. M di a m pap gaspiye l, m al peye lekòl la avè l pito papa. Chèt menn, m genlè pap jwenn yon ti bagay menm pou ta fin peye lekòl la w ta prete m. Anyen menm non baz, kòb la sou konplè. Chèt, e fò m kraze egzamen sa menm. Bon, fò n kraze vre papa. M deja te fè yon mwayèn 4 deja, m pa pral fè yon lòt 4 ankò non papa. Yo, patnè a konn jwe ti paryaj li menm. Ou pa panse misye ap jwenn yon ti, m ap jwenn yon ti bagay nan men misye? Ah, ou ka tcheke misye vre, ou ka jwenn yon ti bagay wi. Enben pita m ap rive kot misye menm. Enben, rive kot misye. Enben m ale menm, m pa bouche non. Yeah, freo. Pita m ap rive kot misye. Misye ban m yon ti bagay. M ap met pantalon sou mwen m al lekòl la. Shit man, se pa dat m ap tann, m ap tann Cliff la non man. M pa renmen misye pou sa vre non man. Nèg bay manti konsa non man. Sa k gen la bòs la? Ou anfòm wi. Ou pa di m twò soumoun non. Wi, poukisa? Sa fè lontan m nan zòn nan, men ou pa konnen m non, m toujou ap pase bagay sa yo. Se ou menm ki bòs la wi? Wi, se mwen menm. Wi. Men m tande gen yon pitit mouri nan baz ou a. Piti, piti. Kòman ou fè konn piti mouri nan baz mwen? Dandi, Dandi, Dandi. Dandi. Wi, m gen yon pitit mouri vre. Men, jan m wè a la, m panse se nan bagay zip misye mouri. Men, bon, misye, yo te di m misye, misye se yon piti koul li ye menn. E pa nèg ki konn nan griyen dan a nèg sou katye a. Men piti an baz, sa vrèman trakase nou menm. Wi, jan m di w sa bòs la, pa di l twò sou non, epi pa mete m nan zen tou non bòs la. Wi. Al di m tande bagay la, m vin di w li jan l ye a. Sa vle di w konn kiyès ki touye misye? Bon, m pa vrèman konnen non. Pa mete m nan zen non, m di w sa. Si w ka vin di m sa la jodi an menm, e paske w konn yon bagay. Di m non menm, kiyès ki touye misye menm? Nèg ki gen bon jan andan geto, vwazinaj ka sere li. Mèt li son bandi lè l nan yon cho, vwazinaj ap bere li. Pa gen sitirans, pa gen vòlè, sa k fè n konn nan kouri. Menm yon frè m ki inosan, m wè yo ba l do, se pa pou li. Geto chaje pèp, toujou gen zen, ou pa pa tande bri. Moun ap viv sou de. Sa m pral di w la bro, sa pa mete m nan zen non. E de pitit touye misye. De pitit touye misye? Wi, sa m di w la pa mete m nan zen non. Kèt, fò m rele Woodson wi menn, pou m konn sa k ap pase konsa menn. Enben oke, pa gen pwoblèm non menn. Kèt, m ta dwe jere w wi menn. Non, m ta dwe jere w menn. Yo, baz, kenbe sa nan men w tande menn. Kenbe sa nan men w. Enben pa gen pwoblèm non menn. Mèsi anpil wi menn. Se pa yon bwas menn. Aprè m fin kidnape de bèl medam sa yo, de bèl medam dèyè sa yo, e jan m ap tande a la, medam yo apèn rive nan zòn nan. Si gon dil k ap fèt, fòk e menm ki pou fè l. Pa gen lòt nèg ki ta dwe sou kou an la. Depi yon lòt nèg sou kou an la, e sof m tiye nèg la oubyen nèg la tiye m menm. M pa konn sa k pase, m ap mal pase, m ap dòmi grangou, m ap leve grangou menm. Kèt mesye. Ou wè bagay la? Ou wè si m pa t kanpe deyò a la, m pa t ap janm konn kiyès ki touye piti an. M pa t ap janm konn kiyès. Ah, kounye a la m pral rele Woodson. Fò m jwenn Woodson kanmenm pou m di l mèsi. Mèsi anpil baz. Sa k ap pase la? Depi avè Manni pa Manni oh! Depi avè men m ap grate, genlè bagay sa pa pot chans vre non. Granmoun lontan yo konn di depi mo grato e lajan. E bòs sa k konn jere m, mwen bòs sa pa vle rele m. Gad on tenten, m bezwen kòb, m bezwen kòb m al nan shop la la m achte de twa rad. Detan bon m al nan geto an, m al brase. Genlè bagay Dandy an k ap jere toujou. Kèt m vle chita e menm, pa gen anyen pou m ba manje non. Pòch mwen pa gen anyen ladan. Yo piti pa m sa k gen la. Ou pa pale pou kò w menm. Mwen menm sitèlman grangou la menm. Ou wè kiyès menm? Ah, dat m ap chèche w menm m pa janm wè w menm. Sa soti sou mwen menm. Yo an pasan menm, sonje sa n te pale a, ou travay mwen? Wi, m kòmanse travay wi. Oh, ou kòmanse travay? Oh, kilè w ap ban m prèv la menm? M pa fonksyone san kòb non frè. Sa vle di fò m met ti bagay nan men w? Wi. Pwoblèm non. Kot prèv la menm? Konnen, pa gen, m poko, telefòn nan pa avè m la non menm. M ap pote l pou w lòt jou. Men kilè n ap prè la menm? Depi w nan lari, n ap prè. Sa vle di w toujou nan blòk la la? Wi. Bon, ok, nenpòt lè m ap pase la. Wi. Yeah. Ok, frè. Piga piti sa e bon l dèyè bon sou mwen la non mesye. Si m pa menm gen kòb m peye lekòl la mesye piti a vin pran kòb sou mwen la. Antouka m ap swiv, m ta byen renmen gen prèv yo la. Paske m pa konprann piti a menm. M al kay Félix papa. Mesye, gade yon vye geto menm, m pa ka konprann geto a menm menn. M fè yon mwa depi m pa manyen kòb menm la. Bagay la rèd menn. M pa konprann sa k ap pase la menm non nan geto sa. Vye geto sa. Sa k ap fèt menm, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap regle nan geto a menm? Sa k ap regle, mwen tèt frèt. Ah, m tèt frèt la pase patwon, yon mwa depi m pa manyen lajan menm, patwon pa m rele m. Yon mwa w gen, 2 mwa m pral gen la, e baz. Pale chine, donk, mwen menm m konn depi kilè patwon an rele m. Ane sa pa bon chans non. Ane sa pa bon chans non. M ta gon dil la baz k ap fèt menm. Lakay m m t ap met moun nan, m pran chans al nan baz avè l non menm. Si patwon an vle la travay. Pa janm ka fon dil menn. Depi gen kòb ki tonbe, depi gon bwas k ap tonbe la, se bwas mwen lap ye, li pap ka bwas patwon an menm. Depi kòb la tonbe nan men patwon an, patwon an kaka l ap fè ak kòb la. Gentan kaka, gentan kaka lan goup mwen an, e yo gentan kilonnèd. Men kaka. Men m gen 2 medam deyò la zanmi, men dil la m ap bat pou m jere la m pran 2 medam sa yo menm. Gen 2 bèl ti medam ki fenk vin nan ri an deyò la. Ki medam? Medam fenk vin wè yo? 2 ti medam, 2 bèl ti medam. Toulède wouj? Wi, toulède bèl ti medam menm. Fò m pran medam sa yo menn. Se patwon an wi menn. M pa konnen te mèt te. Bòs bòs ki mechan lòt bò a wi menn. Te mèt te madanm patwon an baz te menm pran l. E talè, ou tou mache a sèkèy wi menn. De medam yo m bezwen menn. M pa ka renmen ankò menn. Depi gen lajan menn. Depi gen lajan nou bay baz e la m ye menn. M pa ka fè anyen ankò aprè de la de medam sa yo m pran. A monchè. Adje misye egare mesye. Adje misye egare. Pou jan m t ap plenyen pou grangou la, gad jan l pote yon kòb ban mwen. Jan Bodlè bon patnè pou m t al trayi Bodlè konsa. De medam sa yo pa two gentan voye al okay baz. Men kaka, kaka. Y al pase ti rès vakans yo okay. Kaka genlè voye nan men mwen. Ah, ou gentan kaka voye nan men w si medam yo al okay. E sèl sou l ou gen espwa. Wè, wè. Menm yon goud mwen pa ka manyen. Game nan pa mache menm non ane sa. Sa pa pou chans menm non baz. Patwon menm yon deal li pa livre pandan ane a menm. Ah monchè men, ann al gad kote lavi ki fè kwen men, ann ale men. Lòt semèn menm li te ka livre yon deal menm. Kèt, bagay Dandi sa ap domine m toujou wi menn. Si yo pran piti sa yo, yo masakre l konsa menn. Jiskaske yo touye, yo bat piti a menn epi yo rive touye l ankò menn. Pwoblèm la menn. M pa wè kijan CJF ta vin konnen e bò kote m krim sa sòti. M pa wè kisa m pral fè non. E sa ka mennen yon gwo, gwo dyèl wi menn ant mwen menm a misye. Ah, m pa ka fè lach. Ah, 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 m nan san, m nan san nèt. Sa pa ka fè m pè, ti bagay sa pa ka fè m pè monchè. Kèt! Ooh, gad yon chalè l fè la. Shit, m kòmanse desann vit lan men m pa konprann anyen non. Genlè, genlè chalè a e tout kote li ye menn. Kèt. Annatandan, mesye. Sa ti patnè a vin di m nan men? Franchman, bagay sa m poko ka konprann li. Èske e misye k ta rive nan tout bagay sa yo menm? Ou? Cliff wi. Bon m voye misye al bay dil lan. Kèt oh, m wè Woodson ekri m la wi menn. Kèt bon m rele misye pito. Wi alo. Yo JF, sa k gen la menm? Ou konnen nèg poze menn. Ban m di w kòman bagay yo ap vire la. M gentan voye tout bagay menn. Ou konprann? M voye l menn, li nan wout. Enben oke, kòm ou di m li nan wout, m ap tann li. Oh, sa pral gen apeprè dezèdtan la wi menn. Depi m voye l menn. Wi. An palan de dil, de dil menn. Bon m di w. Wè machandiz sa m voye ba ou an tou baz. Fò w kòmanse ban m kontwòl, ban m tout kontwòl yo la baz. Pase m p ap pran anyen a kredi nan men w, ou p ap ban m anyen a kredi tou frè. A pa fè m sa monchè. Lè w livre m machandiz m pa toujou voye kòb pou ba ou. Pa fè m sa, pa fè m game sa monchè. W ap vin pale m de dwe, dwe kisa, m pa konn voye toujou ba w kòb ou, pa fè m game sa papa. Gon piti k disparèt nan baz mwen an la menn. Ou konprann? Dandy menn. Dandy. Yo, e bagay di mwen m ap jere pou moman la, m pa konn bagay Dandy w ap esplike m la non frè m. Sa yo k konnen li. Bagay Dandy la w ap jere a, jere l antre ou wi. Bagay Dandy w ap pale m nan la, sa pa enterese m. E m pa kwè sa gen rapò avè m non frè. Sa konsène ou menm ansanm avèk nèg ou yo. Sa pa gen rapò avè m non zanmi. Enben baz, fò degaje w menn, men m pap ba w manti frè. M pa pral nan komisarya anba non frè. Ou pral wè yon bagay, depi w wè m pa ka jwenn misye, ni m pa ka jwenn bon enfòmasyon de misye, jan yo di m nan frè. Yo di m bagay, pwoblèm nan e kote w li soti menn. Si e piti yo konnen yo fè yon bagay a Dandy baz. M pap ba w manti sa pase mal pou m avè w wi frè. Epi e di l mwen m ap tann tou wi frè m. Li pran twòp tan nan wout wi. Li ta sipoze rive jwenn mwen deja. Bagay Dandy w ap pale m nan jere l ant ou menm avèk misye vre. Yo, antoulèka menn, ou wè dil m voye ba ou an menn, degaje w menn, ou voye kòb mwen ban mwen oubyen menn, m pa mwen konnen m ap pase a lòt faz la baz. Degaje w frè. Ok. Mwen ok. Mwen m ap tann li. Yeah. Jan misye ap pale la, misye sispèk wi. Poukisa misye plis akselere de dil la? Misye sispèk. Li pale m de bagay Dandy, Dandy, sa sa konsène m la? Kèt, misye genlè konnen e mwen, e kote m krim nan sòti men. Shit, game nan dwòl nan menm la wi.